Manman! Sa w genyen, pitan? M bezwen 200 dola nan men w la. Silvouplè, manman. Bon, pitan, mwen nan moman sa, kote mwen jwenn 200 dola? Bon, 200 dola pa ka fè m kado? Manman, ou konnen m pa gen 200 dola nan moman sa. Ou gen kòb la, manman, 200 dola m fò m mande w ou pa ka fè m kado? M pa gen kòb, pitan mwen. Bon, ou konnen nan moman sa, se, non, ou konnen pa gen anyen nan kay la. Kote pou m jwenn kòb pou m ba ou? Ok, manman, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, tout bagay chè nan peyi sa. Ou pa ka achte anyen. M nan moman m pa menm gen kòb. Ti bit la soufri nan men mwen paske m pa gen kòb. Tout bagay chè, yon ti kòb m al ake nan makèt la depi se tout ti kòb la pase. Alon peyi di mesye. Mwen kòb. Ay, m gon men grate la, man. Pa gon dola sou mwen la, non, man. Gon men grate. Yo, sak cho men, sak cho? Oh, sa gen la, G? Kòman sa ye, man? Yo, m gon deal pou ou, m gon deal. Deal, man. Deal, on deal. Gen kòb, nèg, gen kòb, man. Lajan, wi. Lajan. Yo. Sak pase, man? Manman m, man, manman m. Depi lòt jou m ap mande 200 dola, li pa vle ban mwen. Manman m gen kòb lakay la, man. Sa n ap fè? N ap fuck up li? Sa i fout nèg, manman m pou fuck up li, nèg. Yo ki talè. Non, m pa konnen, man. Yo, m ta pa envite w nan deal la, mon konnen. Non, m pa konnen. Manman m pou fuck up. Mande w, man. Yo, ou fè m fache la, wi, man. Yo, pa fè m kaka. Pa sa vag, man. M panse se sa w t ap fè, man. Ban m ba l sa. Yo, man. Yo, w ap pran pòz, ay di m te dwe w on 1000 dola konsa. Yeah, man. W ap kòlte m. W ap kòlte m. Li sansib pou mwen anpil, man. Sansib, sansib, sansib. Yo, w ap kòlte m. Yeah, man. Ou pale lakay la avè m, ou kòlte m, ou byen kòlte m. M ap ka fè sa. Ti jwèt sa, m ap ka fè l, man. Fout mwen gwo kalòt, li ka wè. Non, m ap ka fè ti jwèt sa, man. Wè. Depi w fè sa. Kilè n ap fè sa, man? Yo, kounya menm gade kaka misye, pa fucking, ou sou nèg. Pa fucking. Kounya menm pike m la, wi, man. Yo, nou pral fè kòb, man. Yo, fucking kite m pale non, man. Pale. Yo, ou konn sa nou pral fè? Yeah, man. Ba wè fò kòlte m. Al avè m, kounya depi wè kòlte m, y ap sansib pou mwen. Ou konprann? Y ap sansib pou mwen, y ap tou ba w 1000 dola. Sa w di? Ou prè? Ou ale, wi, dò. Bon, m bezwen lajan. Ann ale. Sa ki gen? Se ou ki manman motherfucker sa? Kiyès ki motherfucker a? Sa w gen ke li? Se pa de kou li pa ban m pou 1000 dola m dwe l. Kisa w te fè ak kòb sa pitan mwen? Misye pran 1000 dola, sa fè 2 mwa, misye pa janm banm 1000 dola. Kisa w ap vann konpè? M ap domaje si nou pa banm lajan. Kale m lajan. Kisa w ap vann konpè an mwen? Kisa w ap vann? Madanm, kale m lajan, pa pale m de. Ou mete lagè li konpè pale. Kale m lajan m madanm. Sa fè M ap frape w wi, m ap frape w wi madanm. Kisa w t achte? M ap frape w wi, kale m lajan. 1000 dola m dwe. Bon, ok, pa gen pwoblèm, m ap prale avè l. Sa w achte nan men li pitan mwen? Madanm, kale m lajan m. M ap retounen avè l wi. Konbyen kòb, konbyen kòb, konbyen kòb li dwe w? 1000 dola, 1000 dola. M ap retounen avè l wi, madanm. Sa w t ap vann? Non. Madanm, kale m kòb mwen. Ou p ap kale m kòb mwen? Ou p ap kale m lajan m? Men li, men li, men li. Konbyen sa ye? Konbyen ye? 1000 dola, 1000 dola. Ah, se pa te di w pa t gen kòb lakay la, hein? Ah!